la, m rive bò isi a la, sa vle di m poko jwenn anyen pou m fè la. Ou konprann? Men m sonje gon nèg yo t ap pale m de yon baz. Fè m al gade si m wè nèg yo pi ba la nan yon fason m kapab mete may pou m kapab fè kòb. Wap mennen m lavil la, epi lè fini ankò ou di m an nou tounen, m pa pral ankò, sa k pase? E sa k pase? Bon se ou k ap mennen m lavil la, m pa konnen. M pa pral ankò, w ap fòse m. Oh, ebyen sa k pase? Oh, madan Leona. Hey, hey! Pa janm pran madanm nan non. Apa kache pa bèl moun. Kote sa? Apa w fin pi bèl. M ap pase moun pa rizib nou pa, m pa pran merde. Eh, oh, sa vle di anmède, gad kòman moun nan bèl wi, epi nou anba betiz y ap pase. Mèsi. Lakay nou ta pral la, wi, an pasan. Nou pa janm pral nan lari. Pitit mwen, madanm sa wi ki pase chèche m lakay la pou l al pran lari a pou m rive nan wout mwen retounen. E poukisa la? Non, mwen menm ki pa prale, m pa prale. Non, m pa fache ou menm. Sa nou konnen, m tèlman te bezwen nou la, m sot lakay mwen espre pou m te ka al lakay nou. Sa fè lontan m te gradye. Men akoz doktè te di m pa ka fè efò, m te oblije pa al travay. Tou dènyèman, Leona vini, li di m yo kanpe l nan travay la. Ah, yo yo! Yo kanpe Leona nan travay la, se nan paske l ap mache nan jèn. Wi, konnen. Poutèt timoun nan. Enben, kounye a sa w ap fè la? Kounye a la, m konnen nou menm, nou chaje zanmi nan tout peyi a. Fò nou ta ban m kèk kontak. Hein! Mezanmi, li m konnen n ap pale kontak. Nou ka pran zanmi, n ap pale avè l. Se vre. Li responsab. L ap travay nan yon lopital, men depi yon moun bezwen travay, li ka fè w jwenn li. M ap pale avè l pou ou. Depi sa l di m nan, m ap ba w repons. Antouka, fò m ta fè m jwenn travay la serye, paske kote yo kanpe Leona nan travay la la, m gen randevou lopital, fò m ale. E sousi mèdam, bagay mache lopital sa vin pa kite yon goud pou mwen. Ou pa bezwen di m anyen pou m ka ale, pitit, ou pa bezwen di m anyen. Antouka, m ap regle sa pou ou, tande. Bonjou, w ap fè m ri, Ou konnen cheri mwen. Ok, ok, à la prochaine, madame. Pa gen pwoblèm, cheri. Ou kwè si m ta poze nèg sa yon kesyon, ou kwè l ap. Frè pa m pale w silvouplè. Paske nèg sa yo konn anpil kote nèg k ap preche levanjil sa. Kòman w ye la frè m? Ah, m trè byen wi, ay Jezi. Sa vle di mwen menm, yon enfòmasyon m t ap mande w frè m. Sa vle di m vin, m soti yon pwovens, m vin bò isi a. Epi mwen menm m bezwen kòb, te gen yon baz yo t ap pale m de li bay sa yo. Yon baz bandi bay sa yo, ou konprann? Baz sa, jan nèg yo t ap viv la, nèg yo, tout nèg y ap viv la trèt nèg, nèt, baz mwen. Pase, jan nèg y ap viv la menn, ta sanble menm gran chèf la nan prizon. Sa al nen tiye lòt, sa k nan mawon. Monchè menn, sa m konseye w menn, vin jwenn Jezi pito baz mwen. Wi, frè m, se yon bon pwojè w ban m men velo, m bezwen kòb, m bezwen lajan, m bezwen lajan. Enben, ou konnen Jezi tou fè premye pa a epi l ap fè tout rès yo. Enben frè, m kontan pou konsèy la, men velo sa di kòb m bezwen mwen menm, m ap gentan pale. Ok. Madan Leona ap mande travay, sa k pase pitit? M sezi pitit. Non, m ap ba l sa sou de chèz. Ah, bon, li nan tout sans, ou ba li sou de chèz. Ou bliye sa w te di doktè a, w ap fè jwenn li, epi li pa menm jan ankò. E pa doktè a menm m pral pale pou li, a kiyès m ta pral pale pou li? Bèsè, m pa pral pou nou, m pral kraze bagay moun yo. A sa doktè a? Non, pitit, avèk doktè a m pral pale pou li. Ay, pitit, ou se yon VIP vre. Tèt chaje madanm. Madanm sa li menm li genlè panse se m fè l mouri, li al pati, l ap vin di m pou m o nenpòt moun ki rele pou m pou m pran apèl, m pa konn se resepsyon li fini. Gade m tande li di mari l la p ap tra m pèdi travay, e pou vin menm bagay sa yo fout kraze, o mari m p ap travay, m gen konbyen mwa m pa touche la, gade lòt semèn se wè l pral wè m la. Talè la m pral benyen m mete rad sou mwen, m chita chita m pa nan fè travay pou moun ankò. Kounye a la l rete o pou m pran apèl pou li. Ala yon fanm enteresant tou papa. Kounye a la li di li pral chèche travay, li t ap resi jwenn yon travay pou l fè pou li. Tout jounen chita, Leona, Leona, tchatchatchatcha, tchatchatchatcha. M rayi l konsa, kounye a l pran m pou zanmi. O Tatoun, m pale w ti zanmi m, sesi sela, kòdèt. Kounye a nan peyi sa gen zanmi vre? M ta bezwen zanmi e fi sa m t ap zanmi. Tout jounen kouche sou do, sou kabann. Oh, doktè di l pa fè travay. Manti wi. Travay li pa fè. E pa lè Leona p ap travay la l di l pral chèche travay. M a wè kat li. M leve m al fè yon lòt travay. Talè. Avan yè m kwaze avèk madan Leona, li di m ke pou m chache travay pou li. Ah ok, m konn jan m ap jere sa. Dayè, m te pale avèk doktè a, doktè a di pou m lage manzè nan men l. Antouka, ou wè dosye sa, m p ap lage Djouna ladan l menm. Ti sa a, m ka jere l. Paske m gentan wè tout kòman m pral defann lajan m. Se kote lajan an ye a, se la m ye. M pa nan òdè a anyen. Bebe, pa koute moun k ap pale. Jis, yo pa ta renmen wè lanmou nou pwogrese. L'homme propose, se dispose, Ben Kadji. Baby, baby, oh, oh. Chet mesye. Depi lòt jou m rankontre yon bèl ti fanm mesye. Li te banm nimewo l men m poko janm rele l non. E mwen m tèlman anvi wè fanm sa, fò m ta rele l jodi an wi. Alo. Bonswa, kòman w ye? Se Angel, patnè ou te kwaze avè l dènyèman an. M sonje ou menm ansanm ak yon lòt dam ki t ap mache. Wi, wi, wi. Sa p ap deranje w si n ta wè, paske m tèlman anvi wè w. Ah, enben oke. Wi, pou rankont lan, m ap tann ou nan menm zòn bò kote n te kwaze a, wi, ou mèt fè yon ti monte, w ap wè m kanpe. M ap tann ou. Enben oke, pa gen pwoblèm cheri. Dakò. Kèt mesye. Fò m tann fanm nan wi, m tèlman renmen fanm sa. Jodi a fò m ta bon sou fanm nan tou. Ah. M konnen doktè a di m depi m vini la m ap jwenn li. Dat m kanpe la epi kot doktè a? Gadon koze. Li vin fè m vin pèdi yon tan la pou granmesi. Epi m bezwen doktè a anpil wi menn. Fè m fè yon pakèt tan pou granmesi. Li di m depi m parèt la, m pa kwè m twonpe m. Oh ti cheri m pale w silvouplè. Bonswa. Bonswa, kijan w ye? Mwen trè byen, ou anfòm? Mwen anfòm. Yon enfòmasyon m ap mande w silvouplè. Yon doktè ki te di m konsa, e la m te rankontre l, li te di m, m pa konn si se la l rete, si se nan zòn nan l rete, si se pa la l rete. Li te di m depi m pase la, m ap jwenn li la, paske m bezwen l anpil. Yon doktè wo, li yon ti jan kas. Li rele Emmanuel. Wi. Ou pa fè nouvèl? Doktè sa pati, paske manman m ta konnen tout bagay pati pou li, doktè a pati sanzatann. Woy, epi m si bezwen l wi. Ah bon, li gen yon ti frè l wi, li ranplase nan biwo a, l ap travay, ti frè a ka ba w tout sèvis yo. Ah byen. Ou pa t janm konn rankontre ansanm avèk doktè a? M rankontre avèk doktè a, se ke m pa t rekonèt ti frè a. M te rekonèt doktè Emmanuel, se li menm m te rekonèt, m pa t rekonèt ti frè a. Ou mèt moutre m ti frè a, m a pale ansanm avè l. Pa gen pwoblèm, m ap moutre w ti frè a, ann ale, ann nou tou fè wout la ansanm. Mèsi, pa gen pwoblèm sista. Bonswa. Bonswa cheri, kòman w ye? Mwen byen. Kòman aktivite yo anfòm? Anfòm, e ou menm? Ah, m te tèlman anvi wè w cheri, m pa konn menm non. E vre? Ah, Sa k fè w toujou bèl konsa? Chak fwa m rankontre w, ou pa janm pa bèl non cheri. Ou pase m nan betiz. Genlè Bondye k fè w toujou bèl pou mwen. Mèsi anpil paske w chwazi di m sa. Cheri, ou gon jan w ye, depi lè m fin rankontre w la, ou tèlman domine lespri m, m pa konn menm. E se si m t ap mande Bondye chak jou pou m rankontre w ankò, men m pa t gen chans. Ou kwè se pa pawòl tafya w pale la a? Non, bon, pawòl tafya, pawòl tafya se pou moun ki bwè kleren, cheri. M pa bwè, m pa sou, m pa ka ba w pawòl tafya, cheri. Se sa ou toujou di okòmansman, men ki pa reyalite vrèman. M pral di w yon bagay. Sa yo toujou di, men se pa mwen, m pa yo. Pa gen ladiferans, nou tout se menm. Non, gen diferans. E vre? Rezon ki fè m di w gen diferans, ou di yo konn di mwen, mwen m pa yo, mwen se yon sèl. Sa vle di, tout sa m di w yo, se bagay ki soti nan kè m. Paske depi lè m fin rankontre w la, cheri, m pa ba w manti, m santi m pa gen ase de tan pou m ap reflechi de ou. Paske tout sa m vle, se wè w, se wè w nan vi m, wè m ansanm avè w, cheri. Se vre? Wi, se tout sa m vle. E se si m pa konnen si sa ap deranje w, si mwen avè w, nou ta antame yon relasyon. Paske cheri, m renmen w anpil, m p ap ba w manti. Toujou se sa w ap di, renmen, renmen, renmen. Tout jounen se sa, renmen, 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 renmen. Si te gen renmen vre, m pa kwè t ap gen relasyon k t ap kraze. Se ki? Wi, Tana. Rantre. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Bon, nou la wi, n ap viv chèche Jezi nou. Nou trè byen, gras a Dye. E bon, e bon, se kòman m ka ede nou la? Bon, yon doktè Emmanuel ki te sòti, li te di l t ap kite yon ti frè l ranplase l. Donk, m te vin mennen yon kliyan bay doktè a, li di m, pandan m rele l, li di m se yon ti frè l li kite pou ranplase l nan biznis lan. Bon, m pa konn kòman w ka ede l. Ok, wi se mwen menm li te gen pou ki ranplase l la paske li pa la, se mwen menm ki la aktyèlman. Wi, e ou konnen m pa twò abitye ansanm avè w, se avèk doktè Emmanuel mwen abitye. Kounye a la, se yon zanmi m te genyen ki t ap mande m. Avan sa tou, mwen se doktè Charly. Ah, m bliye! Non pa m se Tika. Doktè Charly. Non pa m se Rutana. Kounye a la, se yon zanmi m te gen ki t ap mande m si m ka jwenn yon travay pou li. Kounye a la m vini la, se ou menm m jwenn. Se swa m pa konnen si w ap bezwen yon enfimyè ki la ansanm avè w. Se poutèt sa m vin chèche w. Bon, pou byen di w, pou w touche a vrèman enpòtan paske m ap gen bezwen. M ap gen bezwen moun men se pa tousuit. E kisa w ap fè pou mwen? W ap jis kite nimewo telefòn ou epi mwen menm m ap rele w epi w ap fè m pale ansanm avè w. E w ap jis mete nimewo a sou sa. Pa gen pwoblèm. Men. Ok, ki non? Non pa m se Tika. Ou pa gen pwoblèm Tika. Yeah, depi w tcheke mwen epi m ap pale ansanm avè w. Ok, sensè tout bagay sensè kòrèk wi, sèlman m gen de devouman, m ap rele w epi m ap di w kilè pou pase avèk moun nan. Wi. E paske moman yo la, m on ti jan fenk parèt, m ap gen kèk aranjman m ap fin fè. Lè m fini, m ap rele w epi ou kapab fè m pale avèk moun nan, ok? Pa gen pwoblèm. Enben, m te kontan wè nou. Mèsi. Dakò, mèsi. E pòte nou byen? Wi, ou menm tou. Dakò. Pridan. Ouf, Jezi! Ban m di w yon bagay cheri. Pandan w vini sou relasyon kraze, anpil relasyon kraze, kisa? Se mank de matirite an premye epi mank de kominikasyon. Wè mwen menm avè w, si tout fwa Bondye ta ban m chans pou m gen w nan vi m, w ap wè n ap yon egzanp. M p ap di n ap Romeo e Juliette non, men m panse n ap plis ke yo. M ta swete sa wi. Paske nan lanmou m vle make, m vle make istwa pa m nan ansanm avè w cheri, paske m renmen w anpil. M ta swete sa. Bon, m pa konn, èske w ap ka ban m pèmisyon pou n rankontre pi souvan? Paske m anvi wè w chak jou, e si m pa ka tann pou m wè se ou, se mwen menm ki nan bò w, n ap fè lago kache cheri, paske m renmen w anpil. Pi souvan, m pa twò renmen lari non. Wi, m konprann ou ka pa renmen lari a. Èske sa p ap deranje w si m vin lakay ou oubyen w vin lakay mwen pou n rankontre cheri? Bon, sa pa pwoblèm, si w ale lakay mwen, m konn ap pale lakay mwen, sa pa yon pwoblèm. Ebyen cheri, pa yon pwoblèm, m panse kòm nou ansanm w ap tou montre m kay la epi pwochèn fwa n ap rankontre lakay ou cheri. Anben oke, pa gen pwoblèm, n ap al ansanm. Ann ale cheri. Anben oke. menm soulye. Kilè l ta konn va siye ankò Léonard? Gade de istwa la bagay e lè moun pa gen lajan ankò mezanmi oo. Lè w leve tou cheri fò w veye tou, fò w gade, fò w swiv. Souvan mwen, souvan mete l fè travay nan kay la. E pa lè moun vin chita moun ap fè travay pou bouskile l kòm kòm bourik. Non ak bourik pa fò w swiv tou. Non, souvan mete l fè travay. Wi, an nou pale. E sitou pa gen tan pou chita nan kay la kòm ya nan bagay mache lapriyè pou ka gen timoun sa ou pèdi travay ou Léonard. Ou konn nan ki objektif m rele w pou nou pale jodi a? M ta renmen koute. Avan yè ou rele m ou di yo kanpe w nan travay la, men w pa di m kisa patwon an di w menm non. Sèt li pa di m anyen. M annik rive, epi lè m gade m wè manje lèt la ban mwen. Li kanpe w. Men Léonard, sa n ap fè menm? M gen randevou lopital. Kenzèn nan pase m pa ale. Cheri, ban m di w, ban m di w. M pa di w pa al travay. Se pa sa m di non. E ki sòt de travay ou pral travay? Ki jan de travay li ye? Ki jan de travay ou mete chèche? Ou pa konprann? Ou pa t janm konnen si se enfimyè m te ye. M konnen, m konnen cheri. Men, ban m di w, mwen menm pèsonèl, m pa vle pou twò twò ap bourike. Paske, sa w gen cheri, sa w gen?